sèvi de pretèks pou ke gon vas mouvman revandikatif ki fèt pou ke genyen yon nouvèl Leta, yon lòt Leta avèk yon lòt sosyete. Nou genyen yon kaye de doleyans ki ouvè. Nou genyen, jounen jodi an pou rive jiska vandredi, n ap pran plent popilasyon an k ap vin pote plent kont Leta, kont Leta, Leta ensekirite sa, Leta k ap bay enjistis sa, Leta sa k ap gangsterize, ki aksepte pou l pa a la hauteur de misyon li. Paske koute, la sécurité comme premier des biens publics, si Leta pa asime l, li pa gen raison d'être. Ebyen nou oblije pote plent kont Leta, w ap wè sa se fòmilè de plent ki ouvri pou tout sitwayen anndan sosyete a, etidyan, avoka, pwofesyonèl, ti machann, madan sara, kèlkeswa stati w anndan sosyete a, ki santi w endinye pa sa k ap fèt anndan sosyete a, ou gen pou le devwa vin pote plent anndan fakilte de dwa pou ke nou pote plent kont Leta, pou ke nou rele Leta sa o pwosè epi pou nou chanje Leta sa, pou ke nou gen yon Leta o sèvis popilasyon. Se pa batay abolotcho k ap fèt la, se batay etidyan ki konsyan ke nou pa kapab kontinye ap viv nan sitiyasyon konsa. Kòman nou pa ka rele tèt ou dirijan anndan peyi sa, ou di tèt ou se prezidan de la repiblik, ou di w se premye minis, ou di w se minis, ou di w se senatè, ou di w se jij, ou di w se ou gen yon pòs de responsabilite, ou gen yon fonksyon anndan sosyete a, ou aksepte sosyete a tonbe nan nivo sa. Nou p ap aksepte l antanke etidyan, nou prè pou nou batay, n ap goumen pou ke nou kapab gen yon lòt Leta, yon lòt sosyete. Apre ou fin pote plent la, kisa ki swivi ke nou konte fè? Nou konte fè swivi andevan enstitisyon ki plase pou bay jistis yo epi pou nou rete mobilize pou nou mande pou jistis rann. Paske nou gentan klè deja. E non sèlman n ap mobilize plent yo, non sèlman n ap prezante l bay enstitisyon kesyon dwa moun ann Ayiti, n ap egalman prezante l bay devan enstitisyon entènasyonal. Paske nou konnen antanke etidyan an dwa, fòk nou epwize pwosedi entèn yo, sètadi enstitisyon ki plase pou sa yo, n ap nou pral jwenn yo. Oke. Answit, nou prale nan entènasyonal la. Nou prale nan OEA, nou prale nan l'ONU, nou prale nan yon ansanm enstitisyon ki.